Depi 2006, Atizana an fèt se yon randevou anyèl ki rasanble atizan ak piblik konsomatè yo nan peyi Ayiti. Aktivite sa a, ki te konn fèt nan Pak Kanasik Taba, demenaje depi anviwon 3 lane pou lakou Otèl Karibe nan Jivena akoz ensekirite ki gaye nan lokalite Taba. Ane sa a, malgre ensètitid ki peze sou popilasyon an ak sitiyasyon ensekirite ki kontinye menase zòn metwopolitèn lan, 18yèm edisyon Atizana an fèt rive fèt, pote espwa ak soulajans pou anpil moun. Plis pase 230 atizan te fè briye travay yo, soti nan penti, eskilti, fè dekoupe, vànri, rad, foto, bijou ak lòt domèn ki montre richès ak divèsite kilti lokal la. San bliye sitiyasyon grav peyi a ap travèse a, zòn atizanal ki vandalize, migrasyon entèn ak pèt kliyantèl prensipal atizan yo. Òganizatè yo te kenbe tradisyon an pou onore rezilyans ak kreyativite atizan yo. Malgre tout defi yo, anpil nan yo kontinye pwodui epi fè pwomosyon kilti lokal Ayiti a. Yon efò patikilye te fèt ane sa a pou soutni atizan yo ki soti nan vilaj atistik Nway, ki sibi gwo pèt akoz vandalism gang nan komin Kwadèboukè. Gras a kolaborasyon ant Asosyasyon Atis ak Atizan Kwadèboukè ak Ministè Kilti ak Kominikasyon, yon santèn atizan nan vilaj sa a te gen chans patisipe nan edisyon sa a pou montre travay yo epi kenbe lavi atizanal yo. Atizana an fèt rete yon demonstrasyon fòs rezilyans ak pèseverans pèp ayisyen an. Nan moman difisil kote ensekirite ak lòt kriz kontinye menase lavi chak jou, inisyativ sa a montre yon Ayiti ki refize pèdi esans kiltirèl li. Travay atizan yo pa sèlman reprezante yon sous revni, men tou yon eritaj kiltirèl ki merite soutni ak pwoteje. Pandan Ayiti ap chèche soti nan enpas li ye yo, selebrasyon tankou Atizana an fèt raple nou tout fòs ak kreyativite pèp ayisyen an ka sèvi kòm fondasyon pou yon Ayiti pi solid ak pwospè.